Okay guys, welcome back to Gilou's Kitchen. It's been a while I haven't posted anything for you guys. I'm so sorry about that. And that's why I'm trying to make it up to you today, making a nice little video. I'm gonna make macaroni avèk conch. Sa nou rele lambi an Ayiti a. Sa se lambi a. M pa montre nou kòman pou nou netwaye l paske m gen lambi sou chanèl la deja. M netwaye lambi sou chanèl la deja. M prepare lambi sou chanèl la deja. So m pa montre nou kòman pou nou prepare l. M just fè l. E se pandan l fin kwit, m ap montre nou l la. So, sa se lambi a, m fin netwaye, m fin bouyi li, li fin kwit. Li fin kwit, ok. Kounye a la, mwen pral fè on ti pase l nan grès avèk on ti epis ladan l, paske ou konnen ou pa mete epis ladan l lè w ap kwit li, pou l pa rèd. So, kounye a la, m pral mete on ti epis ladan l pou m ka ba l on ti gou, pou m kapab fè makawoni a. An atandan nou pral fè sa, nou gen makawoni an prepare, m ap fè l avèk pen nan. So, ou ka fè l avèk nenpòt makawoni. Tout sa m pral mete nan makawoni an, se sa ke m fè makawoni avèk yo deja. E se toujou menm engredyan yo sa. So, m ap fè on ti montre nou yo kanmenm. But tout sa ke m fè, m pral fè makawoni avèk li la, se menm bagay yo m toujou itilize pou m kapab fè l. Sèl sa, se vyann yo ki toujou diferan, ok? So, nou pral fè sa avèk lambi. Epi nou pral mete, ajoute yon ti kribich ladan l, ekrevis, shrimp, whatever jan nou vle rele li. Se sa nou pral mele yo ansanm pou nou kapab fè makawoni an. Nou gen sòs sa, nou pral itilize ladan li. Epi nou gen half and half. I supposed to have a heavy cream, but I don't have heavy cream. I'm just gonna make it with this. And we have some cheese that we're gonna put on it. Ok, rete branche avèk nou si w ta renmen wè kòman nou pral fini avèk, kòman videyo ap fini. Rete branche ansanm avèk nou. Nou gen dlo nou ki nan dife deja. Nou gen dlo nou ki nan dife deja. Nou pral bouyi makawoni an pou nou kapab fè preparasyon an, pou nou kapab fè melanj lan pou si w vle wè kòman li ye, rete branche. E m salye nou tout. Byenveni sou Gilou's Kitchen. Tout moun ki fèk abòne ansanm avèk nou, m swete nou welcome. E tout moun ki te la deja yo, mwen renmen nou nan non Jezi. Rete branche pou nou kapab aprann avèk Gilou Kitchen. Ok guys, m ap fè ti preparasyon an. M met on ti lwil doliv nan sa a. Ti lwil doliv avèk on ti epis ayisyen blende. Nou mete ladan li. Jis pou nou ka bay yon ti gou. M ap pase l nan ti grès. Epi nou pral mete lambi a ladan li. Ok. Si se sòs mwen t ap fè avèk li, mwen ta pral met yon ti pat tomat ladan li. Ou konnen jan w konn fè sòs. M t ap prepare li byen prepare pou m kapab fè sòs ansanm avèk li. Men piske se nan makawoni m pral mete li, so m pa bezwen nan tout sa. Li gentan gen bon gou, m te byen mete bon ti bagay ladan li, ti epis dry ladan li pou l te ka gen bon gou. Li gentan gen bon gou. So m pa bezwen mete lòt bagay ladan ankò pou l gou, ok? So m pral travèse sa. Sa se makawoni an k ap bouyi. Ok. Se makawoni an k ap bouyi. Nou ap bouche sa pou l kapab fè yon ti tender ladan li, pou l kapab byen tend ladan. Epi apre sa, n ap retounen pou nou kapab vin montre w. Ok, kite makawoni an kuit. E sa, lanbi ap fè yon ti marine nan epis la. Ok? Ok guys, sa se sòs la nou pral prepare pou nou kapab mete nan makawoni an. Nou gen yon ti lwil doliv nan sa la. Nou pral mete zonyon an ladan pou zonyon an ka tenn ladan, ok? Jodi a, mwen pa gen pwavwon wouj e vè. Just fè l konsa. Ou menm ou ka toujou mete pwavwon wouj e vè ladan li paske li ta sipoze gen pwavwon wouj e vè. So, m ap just kite sa fè yon ti tend ladan li. Epi pou nou kapab mete lèt la ladan. Lèt half and half. Si w pa vle fè l ak half and half, you can do it with lèt Carnation oubyen lèt galon. Nenpòt jan w vle fè l, but mwen, mwen renmen fè l avèk lèt half and half la. So, m ap kite sa fè yon ti tenn ladan li, epi pou nou kapab mete lèt la ladan. Ok? Ok guys, now nou pral mete lèt la ladan. Nou mete lèt la. Ok. Nou mete lèt la ladan ni. Koulye a, n ap kite lèt la fè yon bon ti chofe ak zonyon an ladan l pou nou kapab mete cheese la. Mwen fè sòs cheese sa a sou YouTube deja. Mwen fè sòs cheese sa a sou channel la deja. So, si nou bezwen wè kòman l fini, m p ap montre nou twòp, m p ap tèlman rete sou li. Si nou bezwen wè li, n ap wè l sou channel la, kòman m prepare sòs lan. Ok? So, sa se makawoni an k ap bouyi, li prèske bon. Ya, li prèske bon. So, n ap kite l fin bon pandan lèt la ap chofe pou nou kapab al mete l, epi n ap fèmen dife anba lanbi an, paske l bon deja. Epi nou pral montre w kijan makawoni an fèt, ok? Koulye a la, nou pral mete sòs, nou pral mete cheese la nan sòs la. Mete cheese la nan sòs la. Nou p ap kite l twò bouyi pou sòs la pa fini. Epi nou genyen pesto sauce mix, nou pral mete ladan, ok? Li trè bon. Nou mete de ladan li, which is nou pa t bezwen, but I just like it. Epi sòs nou fin fèt. Koulye a, lè nou fini, n ap leve sòs nou avèk some epis si nou bezwen. Si, if you have to. N ap leve l avèk ti epis dry pou nou ka ba l bon gou. Ok? Wè li gentan pwès. Wè, li tankou se yon bechamel. Li gentan bon pou l sèvi. Ok, koulye a nou pral prepare makawoni an pou ou. Rete branche, n ap retounen. Alright, men makawoni an. Nou pral fini li la. Nou pral mete cream of chicken nan ladan ni. Ok, nou p ap mete tout paske nou gon bon sòs. Nou pral mete rès la nan freezer. Ok? Depi w ap itilize yon bagay ou konnen ke ou gen dwa pa bezwen tout, ou ka freeze li ankò pou lè w bezwen, ok? Sa nou pa gen ankò pou nou mete ladan se mayonèz. M pa t sonje, m pa t sonje achte mayonèz. M bliye achte mayonèz. M bliye achte pwavwon wouj e vè. But sa pa ka enpeche nou mete l, fè li. Nou pral fè, n ap fè li konsa, ok? Nou t achte sòs sa a, but n ap mete sòs sa a avan. Nou wè sòs la? Sa se sòs mwen sot fè a. Depi w gon sòs konsa, ou gen dwa pa menm bezwen vyann pou mete nan makawoni an. Paske sòs ou gentan bon, li gentan gen bon gou. Depi w fon sòs konsa, paske gen moun ki pa renmen met vyann nan makawoni yo. E mwen menm m fè makawoni avèk tout vyann. M fè makawoni a poul, m fè makawoni avèk tout vyann. So, si w pa vle mete vyann ladan, ou fon sòs konsa, it's good to go. Ok? Nou pral mete sòs sa ladan li. Sòs ragou. Sòs sa vrèman bon guys. Li vrèman bon. Eseye sòs sa. Se avèk li m pa itilize bechamel. Se li menm mwen itilize pou m fè makawoni. So there is no need for bechamel. If you get, si w gen sòs sa, there is no need for bechamel, ok? Ok. Makawoni an, li gentan fin bon. There's nothing else to put on it. It's already so good. Like I said, I didn't have pwavwon wouj e vè. But it's no matter. Nou pral mete, li pral chanje koulè. Nou pral mete lanbi nou ladan li. Ok guys, this is the lambi. Nou mele l avèk shrimp lan, nou te mele l avèk shrimp lan. Ok guys, se makawoni an sa. Li fini tou. Kounye a la nou pral mete l anba fou pou 30 minit. Epi it's good to go. Alright guys. Ok guys, this is the macaroni. Nou vide l nan Pyrex lan, or nan plato a. Koulye a nou pral mete l anba fou, nou mete yon ti cheese kouvri li pou li kapab fè bon gratine. So nou pral mete l anba fou a. Rete branche avèk nou pou nou kapab wè kòman makawoni an fini. Hey guys, this is the final of the macaroni that I was making you. That crunch macaroni, sa nou rele lambi an Ayiti. Se avèk lambi ke m fè li. This is it. This is the end of it. I hope you guys like it because it's very good. It tastes so good. I'm gonna open it. I'm gonna cut it to show you. This is so, so good. My kids cannot wait to eat it. This is the macaroni. Tastes so good, guys. This is it. This is it. See the way it is? It's so good. It's so thick. And I'm gonna put it for one of those kids to eat. So good. Okay? I hope you guys like it. And I'll be seeing you again for the next video. Okay? I love you guys. Don't forget to share. Don't forget to subscribe. And don't forget to turn on your post notification anytime I post something so you will be able to see it. Thank you so much for watching. May God bless you and I love you all.